Quatre individus soupçonnés d'implication dans l'assassinat de l'étudiante Lancy Mirville ont été appréhendés samedi dernier à Carrefour. Selon les premiers éléments de l'enquête de la police judiciaire, le mécanicien du père de la victime a reçu la rançon versée par les parents et en a fait la distribution à d'autres membres de la bande. C'est ce qu'a annoncé le directeur général de la police nationale, Godson Aurélus. Ann kòmanse touswit pa dosye Lancy Mirville la, ki te soulve endinyasyon tout moun, tout sektè nan sosyete a. Ebyen, dosye sa a, une fois de plus, polis nasyonal la pwouve ladann kapasite l lè l di l ap mennen yon ankèt e l ap arete moun yo, li fè l, li arete l. N ap pran ka Lancy a, se pa yon modèl de kidnapin klasik jan ke n konn gen kidnapin nan. Se yon bagay ki soti bò yon pwòch fanmi an. Donk yo gen yon mekanisyen, Désir Jameson, ki se bon zanmi papa a. Papa a gen biznis, li gen Western Union, se zanmi sa a ki non sèlman misye se yon mekanisyen ki ranje machin, men se li menm ki fè menm tranzaksyon bankè pou papa a, tèlman se yon moun konfyans nan kay la. Donk misye aranje li avèk 3 lòt nèg, gen 2 nan yo ki abitye a kay la tou, se yon ansyen polisye ki te arete deja pou vòl e pou eskwokri deja. Li aranje avèk yon gèrye, gèrye Jean Francky a, ki se yon gang ankò, ki se yon manm gang, ki te arete tou pa dcpj an 2013. 17, misye te arete an 2013, le 22 me 2013 pa dcpj, aprè ke gen yon dosye ki te fè gwo tole nan laprès, misye te kidnape deja yon timoun 12 an. E kisa k fè nou mal, se ke Désir Jepson sa a, ki se mekanisyen zanmi papa a ki aranje kou a, li t ap kriye nan fineray timoun nan tou. Ta paran yo, se yon nèg ki te enkonsolab tou nan fineray la. Men se li ki fè kou a. Donk, sa se yon aksyon, non sèlman nèg yo fè l, yo fè ak sa a, kriminèl sa a, men yo sal imaj peyi a tou. Paske sa pase dans le monde entier pou yo moutre peyi a se yon peyi ke tiye ap tiye moun, pran moun al tiye. Donk nan tout medya, nan nivo entènasyonal, li pase. Alòske se yon bagay ki sot an sen fanmi. Epi, etan done ke 3 lòt nèg yo, gen 2 nan yo k abitye a kay la, se nèg ki te nan prizon, mwen m ap mande fanmi yo nan peyi a, e fanmi ayisyèn yo sitou, pou ke yo pridan lakay yo, sa vle di moun k ap frekante kay ou, moun konfyans ou. On nèg te nan prizon pou move zafè, nèg sa pa kab frekante kay ou. Donk fòk nou konnen ki moun ke n ap frekante. Ki moun k ap frekante pitit nou, ki moun n ap antre lakay nou. Sa se yon konsèy. Aprè ke gen yon dosye ki te fè gwo tole nan laprès, misye te kidnape deja yon timoun 12 an. E kisa k fè nou mal, se ke Désir Jepson sa a, ki se mekanisyen zanmi papa a ki aranje kou a, li t ap kriye nan fineray timoun nan tou. Ta paran yo, se yon nèg ki te enkonsolab tou nan fineray la. Men se li ki fè kou a. Donk, sa se yon aksyon, non sèlman nèg yo fè l, yo fè ak sa a, kriminèl sa a, men yo sal imaj peyi a. 3 lòt nèg, gen 2 nan yo ki abitye a kay la tou, se yon ansyen polisye ki te arete deja pou vòl e pou eskwokri deja. Li aranje avèk yon gèrye, gèrye Jean Francky a, ki se yon gang ankò, ki se yon manm gang, ki te arete tou pa dcpj an 2013. 17, misye te arete an 2013, le 22 me 2013 pa dcpj. Lancy Mirville la, ki te soulve endinyasyon tout moun, tout sektè nan sosyete a, ebyen, dosye sa a, une fois de plus, polis nasyonal la pwouve ladann kapasite l lè l di l ap mennen yon ankèt e l ap arete moun yo, li fè l, li arete l. N ap pran ka Lancy a, se pa yon modèl de kidnapin klasik jan ke n konn gen kidnapin nan. Se yon bagay ki soti bò yon pwòch fanmi an. Donk yo gen yon mekanisyen, Désir Jameson, ki se bon zanmi papa a. Papa a gen biznis, li gen Western Union, se zanmi sa a ki. Non sèlman misye se yon mekanisyen ki ranje machin, men se li menm ki fè menm tranzaksyon bankè pou papa a, tèlman se yon moun konfyans nan kay la. Donk misye aranje li avèk. Quatre individus soupçonnés d'implication dans l'assassinat de l'étudiante Lancy Mirville ont été appréhendés samedi dernier à Carrefour. Selon les premiers éléments de l'enquête de la police judiciaire, le mécanicien du père de la victime a reçu la rançon versée par les parents et en a fait la distribution à d'autres membres de la bande. C'est ce qu'a annoncé le directeur général de la police nationale, Godson Aurélus. Ann kòmanse touswit pa dosye.